N ap di tout moun bonjou bonswa ki toujou ap swiv Gotham TV Show. Se chanèl pa w la e w konnen se show pa w la. Jodi a nou pran tout plezi nou pou nou vin selebre viktwa Ayiti ansanm avèk nou. E nou vini pou nou bay rezon ki fè nou wè ekip nasyonal la chanje. Paske oparavan Ayiti nan Karayib la se youn nan peyi ki te konn pran pil kal nan men Jamayik, Kosta Rika, e pafwa nou konn bat Kiba, gen kèk ti peyi nou te konn eseye jwe avè yo. Men nou konn pa rive jwe nan yon fason e pou nou te ka satisfè nasyon an. Jounen jodi a n ap gade kòman ekip nasyonal la byen pase e se pa pou 100 rezon nou wè l ap byen pase men s on kesyon standa entènasyonal. Bon, m pral fè on ti pale sou sa, youn nan rezon ki fè w wè ekip nasyonal la ap byen pase konsa, se pa paske ou wè nèg yo se nan yon fason nou te ka di sa, se pa maji. Se pa maji ki fè nèg yo ap bat konsa e nou wè depi lè tounwa a kòmanse, Gold Cup la kòmanse nou wè nou pa gen ekip ki ka manyen nou. Ok, nou pral eseye fè konparezon avèk tan lontan avèk aprezan, jiskaprezan, poukisa ekip nasyonal la ap byen jwe konsa. Youn nan rezon ki fè ekip nasyonal la ap byen jwe konsa, men oparavan an nou pran jan li t ap jwe a, nou te wè ekip nasyonal la te vrèman pov o nivo de pèfòmans. Fason ke yo te konn plase sou teren an, e se te yon pwoblèm coaching tou. E aprè sa tou se te yon pwoblèm tou e swen, tretman nèg yo te genyen oparavan. Jounen jodi a n ap gade tretman nèg yo avèk koze coach la, avèk lidè a, nèg ki anchaje de pou bay ekip la plis prensip la, nou wè se diferan. An nou ale nan alepòk nou te wè Ayisyen yo pa t kapab janbe, depi an 80, 80, 74, 1974, Ayiti t al nan mondyal. Men pou w ale nan mondyal, ou gen pou w pase yon tounwa ki rele Gold Cup, sa yo rele Concacaf la. Nou pa t ka pase Concacaf la, e nou te pase Concacaf, se sa k te mennen nou ale nan mondyal 1974. Yo toujou di 74, se lè sa nou te wè Emmanuel Sanon te fè yon gòl. Se te yon gadyen ki te rele Dinozòf, misye te fè yon sezon li pa t janm pran gòl. Se Ayisyen ki make listwa nan epòk la ki te, se premye jwè foutbòl ki te bay misye gòl. Sa vle di ki batize misye, fè misye konnen tout nèg pa ka ba w gòl, men mwen mwen m pèso. Se sa fè sa rete nan listwa fifa, nan istwa fifa kòman nou te mete gadyen sa atè avèk Emmanuel Sanon. Oke, oke. E nou pral pale de afè ekip nasyonal la. Ekip nasyonal la pa t gen pèfòmans lontan, se paske nèg yo te pwoblèm, te gen pwoblèm tretman. Nèg yo pa t gen ase de tretman, yo pa t gen ase de yon kesyon de lojistik. Jounen jodi a n ap gade nèg yo alechèl entènasyonal y ap jwe. Lontan, yon jwè ayisyen, lè l te konn al jwe nan entènasyonal la, li gen pou l retounen. E lè nèg la ap retounen, pafwa l konn santi li regrèt paske li konn wè lè l rive l al jwe Etazini, li konn wè l fwote yon pakèt bann nèg e li wè lè l ap retounen se lan fènwa, se lan blakawout, se lan mizè l pral retounen. E pafwa nèg yo konn sove tou, nou te wè sa anpil, jwè ayisyen te renmen sove. Jounen jodi a, rezon k fè yo pa sove ankò paske nèg sa yo gen estanda entènasyonal. Paske nèg sa yo, gen anpil nan yo ki p ap jwe Ayiti, k ap jwe nan gwo klèb, k ap jwe Lig dè Chanpyon, pa egzanp Donald Guerrier, nou kapab di misye se youn nan nèg kòmsi ki fè non l, ki fè non l, ki frape byen, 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 byen. E n ap gade Nazon, nèg sa yo p ap jwe Ayiti, nèg sa yo ap jwe nan alechèl entènasyonal. Bon, gon bagay ki te genyen, pafwa ou wè nèg la te konn ap soufri lè l te Ayiti, pafwa nèg la konn al nan antrenman, li renmen ekip nasyonal la, li te konn al fè sakrifis. Menm pou l al nan antrenman, nèg la pa t ka jwenn yon mwayen pou l te ka vin nan antrenman. Lè l ap soti, li ale grangou, lè l ap retounen menm yon mwayen yo pa ba l, menm pou l pran machin, li ale apye pou l retounen lakay li. Monchè, pa t gen tretman lontan, pa t gen jesyon lontan. Men kounya la, jwè ekip nasyonal yo kounya yo, yo mye trete ke avan. E w ap gade anpil nan yo la ou wè y ap jwe a la, menm lè w wè genyen nan yo k ap retounen Ayiti, yo p ap sove pou yo rete kote yo ye a, swa yo pral pran randevou a fanmi yo, pou fanmi yo kenbe yo. But, nou wè kòman yo pa wont pou retounen. E, an depi de tout pwoblèm peyi a genyen, moralman, nèg yo, sa pa afekte yo. Fizikman, sa pa afekte yo. Paske nèg sa yo, se de seri nèg moral yo trè wo. Konprann? Paske pou jan peyi ap mal pase la, nèg sa yo ta sipoze pa te fè echèk. Men nou wè nèg yo, moral yo wo, yo monte moral yo e yo jwe, e ou wè yo jwe san panik. E n ap gade jan nou wè Ayiti ap pase a la mesye, se pa nenpòt ekip Ayiti ye kounya. Men fòk nou konnen tou, Plis ou jwe chanpyona entènasyonal, se plis ou fwote a plis moun. Lontan nèg yo se te ti pou chanpyona vakans, e lontan tou nèg yo te yon ti jan dezòd tou, lontan nèg yo, yo te konn anvan y al jwe Konkakaf, nèg sa yo te konn al nan rara yo, al nan bann madigra yo, ou konprann, y al danse. Demen si yo pa jwe Konkakaf, oubyen 2 jou avan, nèg yo al bwè ti kleren yo, y al nan beach yo, nan pèlen yo, y al degaje yo, y al fè dis, y al fè dat. But, nèg yo te endisipline. Jounen jodi a, nou wè enpòtans disiplin pote nan tout bagay w ap fè. Se paske gen disiplin, disiplin nan ekip nasyonal la ki fè ekip la pase jan w wè l pase a. Se pa anyen, se disiplin nan avan tou. E nou wè nou ka fè, nou te fè 1804, nou ka fè l ankò. E n ap gade, se pa gen anyen ki enposib, m kwè ke Ayiti ap chanpyon. L ap chanpyon e l ap rechanpyon ankò. Pase depi wè w ka mete Costa Rica atè, ou ka mete tout lòt ekip atè. Pase se Meksik pou te pè, Meksik pèdi trè, trè ba e nou bat Kanada. E nou te bat Costa Rica. Ekip nou te bat la, li bat Meksik. Sa vle di, ou wè nan pou nou, pa genyen pou nou. Anpil moun te di Ayiti dwe pè Meksik, bon kounya la mwen menm, m pa t janm te pè Meksik. M pa t janm te pè Costa Rica. M pa gen ekip mwen te pè. Menm Kanada m pa t pè. Alò Costa Rica se yon ekip toutan te konn ap lave nou, bat nou, fè sa li vle avè nou. N ap gade kòman nou pase. Jiskaprezan nan tounwa a la, nou se sèl ekip ki poko, nou se youn pami ekip ki poko janm mal pase la. Nou poko janm pèdi yon match. E nou ap pran Gold Cup lan. Ou mèt kwè sa m di w la, gwo tann ki di w sa, n ap pran l. Paske nou gen ekip pou ka chanpyon. E nou bezwen pou nou wè Ayiti yon lòt fwa nan mondyal, nan mondyal k ap vini an. Ebyen se la pou nou moutre w disiplin avèk tou tretman bon jan tretman. Lontan rezon ki te konn fè jwè ayisyen yo te konn sove se paske yo pat gen tretman. Pafwa nèg la konn al fè antrenman lè l retounen menm manje l pa ka manje. Nèg la antrene tou grangou, li retounen lakay li menm kot chan yo pa ba l anyen, li retounen a pye, gen pafwa pa gen kòb machin, lè konswa se kredi nèg lan fè pou l al nan antrenman, pou l prete kòb pou l al nan antrenman. Men te gen twòp mizè nèg yo te konn ap pase. Avèk tou nèg yo te konn jwe twòp chanpyona nasyonal. Twòp tout lasent jounen nèg yo te konn kraze tèt yo nan chanpyona nasyonal. Gen dwa wè jwè a son jwè e alenstar e nan nasyonal. Nèg yo al jwe ti chanpyona rejyonal, lè konsa nèg yo konn kraze kò yo, ou konnen yo konn ba yon ti monnen pou y al jwe chanpyona nasyonal lè sa, ou konprann nèg la oblije pran ti monnen an pase ekip nasyonal la p ap jere nèg yo trè byen, ale nèg la oblije al jwe ti chanpyona vakans, se lè konsa nèg la kraze twòp. Kounya nèg yo fème kounya, e nèg yo pi fò lan yo wè k Ayiti a la, yo gen disiplin lakay yo, pase yo ba yo limit yo, mete restriksyon sou nèg sa yo, e se sa fè nou bay bon rezilta sa. E menm lè w wè yo pati y ap retounen a kè kontan. Y ap retounen a kè kontan paske nèg yo kounya yo vin mye trete yo. Yo pa trete yo mal menm, nèg yo gen bon jan bon jan lojistik o nivo de lojistik, o nivo de envestisman e ekonomik, nèg yo, yo asire. E n ap gade fizikman nou wè nèg yo, yo manje, yo bwè. Lontan nèg yo te vrèman te parèt ti vizaj nèg yo te parèt mesken, yo tankou nèg ki soufri e kwachyòkò, ou konprann, nèg ki kòmsi malnitrisyon. Jounen jodi w ap gade nèg yo, menm lè w wè gen anpil nèg ki pa gwo lan seleksyon an, e pa gwosè non, ou wè nèg yo gen fizik. Dabò lè w ap pale de fizik, se pa gwosè. Yon nèg gen dwa mens, li gen fizik sou li. Sa vle di wè fizik nèg ayisyen yo reponn a lechèl entènasyonal, yon nèg tankou Donald Guerrier, yon nèg tankou Nazon, tankou patnè a ki te fè Etienne, ou wè nèg sa yo, gen anpil nèg ou wè k Ayiti tou, yo pa jwe sèlman lan entènasyonal la, ou wè nèg sa yo prè pou jwe tout kote. Alò se rezilta sa lan disiplin mesye, se paske ekip ayisyen an vin gen anpil disiplin ladan l, nèg yo pa ka fè sa yo vle, e nèg yo pa ka sove tou. Pou sove dabò yo ba w tout sa w bezwen. Se sa fè yo di w, yon fwa yon moun ap travay, si w wè l ta vòlè, konnen sa se nan san l li ye. Yon fwa moun nan w ap jere l, li gen tout sa l bezwen, li pa gen pou l fè vis. Si l fè vis, konnen sa, sa e nan san l li ye, ti vis lan se nan san l li ye. But nou wè kounya nèg yo pa sove ankò, se rezon sa ki fè yo pa sove, pase pi fò nèg sa yo, yo vin jere yo o nivo ekonomik, e tretman yo, e yo konn fè efò yo bay nèg yo ti machin tou pou yo woule tou, pase nèg yo pap two mal pase. Se sa fè w wè, Ayiti gen pwoblèm se vre, pwoblèm Ayiti a pa twò afekte yo, pwoblèm ekonomik, pwoblèm politik Ayiti a pa afekte jwè yo paske nèg yo, yo gen pwoblèm se vre men yo gen moral tou. Gon kesyon o nivo de moral tou. Nan tout bagay, si w pa gen moral, moral ou pa wo, kòmsi ou kapab desann. Tout fwa ou gen moral ou kwè nan tèt ou, dayè se estime de soi a ou gen lakay ou. Nèg yo vin gen anpil estime de soi lakay li, sa ki rele self self esteem nan. Sa vle di self esteem nan se sa ki build ou. ki built ou, ki fè ke moral ou byen konstwi, nenpòt nèg ou rive devan l, ou rive devan Messi, w ap jwe foutbòl avè l, nenpòt jwè a w ap jwe avè l. Antouka, nou ka wè kòman ekip lan ye la. Ekip la ap byen pase. Monchè nou byen kontan. M byen apresye sa e nou kwè e nou kwè nou kwè n ap pase e n ap fè final la nou prale lan mondyal. N ap chanpyon pase nou gen ekip pou chanpyon nan tout entegralite. Mezanmi se ti moman sa m te pote avè nou m te share moman an avè nou, tan an avè nou e ti pawòl sa m te vin share avè nou padon pou m te ka fon ti pale avè nou sou konsènan rezon ki fè Ayiti prè pou l afwonte e ou wè Ayiti ap fè tout sa w wè l ap fè a, se pa maji, se pa vodou, men se disiplin avan tou, kounye a nèg yo vin pi byen trete ke avan, nèg yo vin pa sove paske nèg yo vin jwenn ankadreman plis, yo vin plis ankadre, ankadre nèg yo, se sa ki rele ankadreman mesye. Tout fwa w ap ankadre yon nèg, li pa ka fè odela, l ap oblije rete kote l ye a pou l jere, w ap jere nèg la, li pa gen pou l sove, li pa gen pou l fè anyen. Antouleka, Jan nou pale konsa, se konsa, se rezon sa ki fè nèg yo pa ka sove. Se te yon ti moman m te pase avè nou pou m te share sa avè nou ti ide sa, youn nan rezon. E a la pwochèn nan yon lòt videyo. E pa bliye subscribe. Moun ki subscribe yo, envite zanmi nou e subscribe chanèl la. E pou nou ale pi devan, mwen di tout moun mèsi, ni ansyen abòne e nouvo abòne. E tout videyo la, Pa bouke share yo, pa bouke kòmante, tanpri, tanpri, pa gen egoyis ann avanse pou pi devan. Mèsi.